Jeff, l ap di sa m fin avè w. Misye toujou gen pwoblèm l ap bay. Ou genlè konnen fanm nan. Jeff, m ap di sa m fin avè w. M fin avè w. Ou mèt vini, m fin avè w. M fin avè w. Mwen ka goumen nèg la la. Mwen menm, m gen tan m goumen nèg baz. Non, misye pa ka goumen M pa gen tan m goumen nèg non frè m. M poko manje non frè pa m. Non, e bagay serye. Zo, eskize. Ou kale frè m. Ou bat mwen frè. Eskize. Ou bat mwen frè m. M bat ou. Jeff. Ya ou ka toujou pale ansanm a nèg la, pa lonje men nan figi nèg la pou pa. W ap pede ri kòk. M prè. M prè. M ap okipe w baz, ou wè la, ou miyò pase m. Depi m maten m poko manje. Kisa w al di Deila la, Jeff? Kisa m al di Deila? E pou al koze a, ey, m pa pale avè w non. Ou ka toujou pale ansanm a nèg la, pa lonje men nan figi nèg la. M pa pale avè w non. Jeff. Kòk, ban m di w bagay, sa k pase w menm? W al koze a Deila. Misye genlè gon lanp nan mounda l baz. W al bay Deila yon pakèt tripotay sou mwen, Jeff. W ap pran pil kou la baz. Zo, Zo, Non, w ap pran pil kou la. Zo, m pa jwe non frè, m tiye moun deja wi, Zo m di w sa, m tiye moun deja wi. Jeff, kisa w di Deila la? Jeff, wè misye kouri, wè misye, wè misye kouri. Misye tèlman fè misye. Kòman bagay la fèt ankò la? Misye sou masisi li ye. E pou gason pou masisi la, li pou fè masisi. Mesye, ann fè fi an, mesye, ann fè fi an. Fò bal kout sandal tout nan tèt. Ann fè fi an, ann fè fi an. Kenbe misye konsa, non. Kenbe misye konsa, n ap. Eh, non, fò m ba w de bra tou, Jeff. Kòman pou te ban m bra ankò la? Kòman pou te ban m bra ankò la? Ann ale. Ti kouzen veye imigrasyon tande. Li pa tou bon. Talè, talè baz, talè baz. Yo, tann mwen la, m ap vini men. Jay, m pa konnen misye. M pa konnen misye? Bon, m te kenbe w, bon, m te kenbe w. Jeff, nou fini tande. Ou te kenbe pantalon konsa la. Jeff, nou fini tande Jeff. Pa met pye w lakay ankò tande Jeff. Mesye, voye kò nou plis isi. Nou ka jwenn espas. Ok. Misye pa konnen misye. Nou prè? Talè, èske nou prè? Mesye, voye kò nou plis isi. Ey, voye kò nou isi, zanmi. Eh, record. Action. N ap tiye w la. N ap refè pati sa. Kenbe. Yeah, jwe kenbe m nan bon. M jwenn bò pou m tape misye tou. Ok, ann pati, ann pati. Pa pran tèt mwen. Nou prè? Nou prè? Action. Ok, ou mèt lage misye, ou mèt lage misye. Ou mèt lage misye. Se misye, m ta ba w leson. M ta ba w leson. E misye, m t ap tiye w la. Non, prezans mwen pa ka fè misye anyen. M fout nou anpil kou la. Prezans mwen pa ka fè misye anyen. M fout nou anpil kou. Nou pa wont, nou de sou moun pa ka fè m way. M ap pare pou ou. Nou pa wont nou de sou moun pa ka fè m way. Ou mèt bay vag, ou pa ka goumen baz. Ou mèt bay vag, ou pa ka goumen baz. Ou mèt kite misye. L ap vin sou do pye m ankò, ti chen l ye. Jeff, m ap di sa m fin avè w. Ti chen w ye. Jeff, m fin avè w. Epi kòb telefòn nan pou ban mwen pita. M fin avè w, Jeff. Ti chen. M fin avè w. Misye ap pran kòb, misye ap pran tout kòb li. Jeff. Pa janm met zago devan pòt lakay mwen ankò. Men m te bezwen lakay ou. M ap touche lòt bwa pita. M ap fout lage kòb atè, kòb telefòn atè a pou ti chen. M ap fout ou yon leson. Wi, wi. Bon misye ou bon ou menm. M pra, ok, m poko manje, m poko byen. M ap fin manje, m ap fin byen, m ap fin goumen avè w. M ap fout ou bris. M ap ba w bris. Nou pa wont, nou de sou mwen. Gad sa m fè nou. Gad sa m fè nou la. Gad sa m fè nou. Fanm sa gen pou fò kriye nou, nou jere ze. Sa kwa w koze avè l la? Ou pou kò w tande. Ou bezwen met afè w anndan vant li, ou p ap kapab. Ou pou kò w tande. M t ap ba w prensip. Ou pou kò w. Fanm sa gen pou fò kriye nou jere ze. Si n vle fon nimewo 2, m ap fè l pita avè nou wi. Jeff pou kòl menn, Jeff pou kòl menn. Jeff poukò l ki t ap bon mwen menm. Se poukò l ki t ap bon mwen menm. Zak, misye gen fòs wi. Sa k fè m janm pa pran sa? M ba misye prensip. Shit. Ok, pwoblèm. On bò pou te mache. On bò pou te mache. Ou cho. M bezwen misye. Bay de la.